Bonjou, bonswa, entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? N ap di w si w apèn branche ou sou chanèl Timoun Meken. Kote ke jodi a li trè enpòtan pou nou pale avèk ou o sijè de netwayaj, sitou kont pandemi sa nou wè k ap fè aktyalite a. Jodi a nou pral pale avè w plis de nouriti ke mezon yo, yo menm, kit se legliz, kit se kay ou, ki nouriti yo bezwen k ap ede yo yon fason pou lite kont kowonaviris sa nou wè k ap fè anpil aktyalite nan mond lan li menm. E nou voye mesaj sa pou legliz, nou voye mesaj sa pou ou menm ki gen kay, nou voye mesaj sa pou ou menm ki genyen e kenenpòt sa ke ou genyen an, swa antrepriz kèlkonk, kenenpòt sa l ye a, ebyen nou vini pou n di w konsa ke ou konnen yo gen mezon yo menm, yo gen anpil mikwòb, gen anpil pousyè chak jou, gon kantite de pousyè chak jou k ap antre swa nan legliz la oubyen anndan kay la. Ebyen li enpòtan jodi a, ou menm ki apèn monte sou chanèl Timoun Meken lan, pou w kapab fè yon bagay ki pi nesesè, se abòne avèk chanèl la, epi sa pou w fè ankò, like, kòmante, ou di kòman sa ye pou ou, hein? Ok. Pa bliye pataje l tou pou fè yon lòt konnen sa. Paske vrèman gen moun ki te kapab konnen sa vrèman, men li yon fwa ke l pa jwenn konsèy la, sa vin koz pa gen anyen ki kapab fèt vrèman. Konprann? Enben nou vini pou n di w nan videyo ke nou moute espesyalman pou ou jodi a, li bon, li enpòtan pou netwaye kay ou. Mete tout bagay yo deyò pou ba kay la lè. Se nouriti sa ke l ap chache pandan moman sitou kowona sa ap fè aktyalite. Li bon, lave l avèk klowòks, avèk fab, ok? Vide dlo anndan, met bagay yo deyò pou w kapab netwaye kay ou, bay kay la lè, louvri tout batan pòt yo pou w kapab bay lè. Ou menm ki gen legliz kèlkonk, li enpòtan anvan ke legliz la li reyini nan demen dimanch, nan samdi bèl bonè, vin fè yon netwayaj, yon fason pou w kapab pwoteje asanble a. Hein? M konnen w ap di mete kach-nen oubyen mete sa, sa pral depan de legliz ki fonksyone yo, ok? Men li enpòtan, li pi bon toujou pou w kapab netwaye vantilatè yo, netwaye chèz yo, ban yo, netwaye chanbrann yo, netwaye tout bagay. Li bon, li enpòtan. L ap pwoteje chak grenn moun ki nan asanble a. L ap pwoteje ou menm tou, ok? W ap gen mwens ka, w ap gen mwens moun ki enfekte, kèlkonk si ta gen ki enfekte nan asanble w. Fò n di sa tou, ok? Fò n di sa tou, ok? Pa bliye jodi a nou te monte videyo a espesyalman pou ou, pou w kapab wè kòman li bon pandan moman kowona sa plis. Pou w kapab fè yon gran lavaj, yon gran netwayaj, swa anndan kay ou, swa anndan legliz la, oubyen swa nan biwo ou, li mande pou bay lè. Ok? Kay la mande lè. Kay la mande, legliz la mande lè. Antrepriz la mande lè. Kenenpòt sa l ye a, mete bagaj yo deyò, mete yo deyò pou ba yo lè. Ok? Paske vrèman vre, ou gen dwa di konsa ke, a, bon, kote bagay sa yo ye anndan kay la, kòman ou pral fè pran pousyè, oubyen kòman ou pral fè pran bagay, oubyen kòman ou pral fè, pa bliye, ou te kouche sou yon kabann, ou fè yon mwa kèlkonk, oubyen ou fè 2 mwa ou kouche sou yon kabann, oubyen bagay yo ap fonksyone anndan, pa janm gon fenèt ki ouvri. Men li enpòtan apati de videyo sa ke ou fin tande, ou fin wè, pou mete tout afè ou deyò, pou mete tout sa ke ou genyen deyò, yon fason pou ba kay la lè, pou netwaye anndan, vide dlo anndan, klowòks, fab, kenenpòt sa l ye a, ok? Li bon pou netwaye, fè netwayaj, fè netwayaj. Netwayaj la ap bon pou timoun yo, l ap bon pou granmoun yo, l ap bon pou legliz la, l ap bon pou antreprenè yo, ok? Li enpòtan pou nou kapab fè netwayaj. Si n ap swiv nan bèl videyo sa ke n ap montre w jodi a, nou nan legliz Campina depi Brezil, ok? Nan kote ke moun yo menm y ap fè bèl ti netwayaj. Ou wè li bon anpil pou fè netwayaj, ok? Li bon anpil pou fè netwayaj. Ou gen dwa pa ka fè l, ou gen dwa pa ka fè l chak jou, men chak 8 jou, chak 15 jou, ok? Ok? Men l ap bon, l ap bon, l ap bon anpil. L ap bon, l ap bon, l ap bon anpil. Mwen konseye w, fè ti netwayaj, fè ti netwayaj. L ap bon, l ap bon, l ap bon anpil. Ok? Se nouriti espesyal. Se nouriti espesyal ke mezon yo ap tann nan men nou. Se nouriti espesyal ke legliz yo ap tann nan men nou. Ke se nouriti espesyal ke antrepriz yo, yo menm, y ap tann nan men nou, biwo ke nou genyen an kèlkonk, kenenpòt sa l ye a, y ap tann nan men nou, se lave yo, lave chèz yo, lave biwo yo, lave tout nèt, mete tout bagaj yo deyò pou nou kapab fè yon netwayaj espesyal. Yon netwayaj espesyal. Ok? M byen kontan ke ou t ap swiv videyo sa avè m. Ou menm ki te renmen videyo sa, pataje l, epi like li, kòmante l pou di nou kòman sa li menm te ye pou ou. Ou konnen moun ki te toujou avè w la se te New Kender sou chanèl pa w la ki se Timoun Menken. Nou pwomèt ou n ap kwaze nan yon lòt videyo.